Uncle, m jis bezwen fè yon kado. M jis bezwen fè yon kado pandan fèt ou, man. M ta renmen fè w zèl ou 2000 dola kounya la, sou live la. Pourquoi tu fais ça, mon enfant? 2000 dollars même. Tu vas donner 2000 dollars. Yeah, m jis anvi ba ou l. Sa vle di devan tout moun sa w la ou vin ban m manti la, pa vre? Non, pandan m sou live la m ap tou fè l. Bay nimewo Zelle lan. Bon, oui. Le numéro Zelle c'est 9 29 570 64. Yon moun pin li anba mwen pou m ka fè screenshot la, epi pandan m sou. Anba, ekri pou yo pin, ekri pou yo pin. Magdi, men moun yo di e foulay ou vin fè la, wi. Bon, men pandan m sou live la m ap tou fè l pou ou. Kite pèp lan pale, ann bay Zelle lan, bay Zelle lan, li pale. Mon enfant, écoutez. Mwen menm m ap ba ou l pèsonèlman avèk vwa m. 9 29. Oh, mwen 8 swa 8 swa. Non, pa bon, moun Non, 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 non. 9 29. Eh, ban m fèmen kòmantè yo. Atansyon, gen moun k ap pote boure la. Gen pote boure anba live la. Écoutez, mon enfant. 9 29 570 570 64 64 53. Ok. Oui. 53. 53, non 30, pas 33, 53, mon enfant. Non, 53, 53. Oui. 9 29 570 64 53. Epi repete non ou wè ki sou Zelle lan. Mon enfant, ne viens pas jouer ici, hein. Magdi, faut pas te moquer de moi, hein. Oh, l ale vre, wi. Men l al antre vre, wi. L ap voye. Ah! Est-ce que c'est la même chose d'un enfant caviar? Maman! Mon Dieu! Yeah! Faut se préparer. Parce qu'il est parti là-bas. E se yon egzanp li, yon lòt moun te ka monte di m ap bay 500, m ap bay 300. Mon Dieu! Je ne crois pas que c'est vrai qu'il va faire ça vraiment. C'est vrai, c'est vrai. Attends. Je ne crois pas que c'est vrai qu'il va faire ça vraiment. C'est vrai, c'est vrai. Attends. Mon Dieu. Se pa son jan de manti a. Oui. On l'attend, on l'attend, c'est un enfant béni. Gade moun k ap abòne avè l. Pa ekri twòp, pa ekri twòp. C'est mon enfant millionnaire. M voye l wi. Qu'est-ce que tu as fait là, mon enfant? Ou pa jwenn li? Mais tu m'as, a pa e request ou request mwen pito? Non. Kòman request m request ou a? Li gen mal, defwa sa konn rive moun nan twonpe, wi, sa yo voye mande l 2000 dola. E voye, e se pa Maxon Clerveau? Yeah. E request ou request mwen 2000 dola, wi, mon enfant? Non, e pa request li ye, gade byen pou wè. Se request! A verifye kont ou wè, verifye kont ou wè kòb la toujou la. Verifye kont ou pou wè. Ok. Non, men l make request, you request me, request, m pa egare. M ka fè diferans entre send et request. Toi, tu te request me. Ne joue pas avec moi. Gade pou wè. Don't play with me avec mon intelligence. Oh, gade pou wè. Non, you request me, mon enfant. Sa la, mesye request. Faut envoyer. Écoutez, Magdi, faut envoyer, mon enfant. Il faut peser sur envoyer, send. Après, tu dis done. Non, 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 ça c'est request. Vous me prenez pour un imbécile. Moi, je dis que c'est request. Vous dites que non, ça là, ce n'est pas envoyé, ça c'est request, ça. Voici, request est écrit ici. C'est request. Request. Peze send, peze send, anvwaye. Talè, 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 oh. Enhen, ou te fè erè a, gade pou te fè erè a. Sa konn rive m defwa tou, wi, m ap voye yon kòb, m tèlman lwen. M peze request. Mon Dieu, j'ai chaud. J'ai de la fièvre maintenant. Je suis devenu chaud même. Mon enfant, tu joues avec mes pulsions. Tu joues avec mes pulsions. Tu joues avec ma santé. Il ne faut pas jouer comme ça. Ce n'est pas sain. Tu me fais perdre mon temps, sinon je vais te bloquer, hein. Sinon je vais te bloquer. Mezanmi, yon moun ki ap pale avèm, m ba Poutine jere ti dlo pou li. Je suis victime! Je suis victime! Je suis victime de manipulation! Ah! Ah! Li pa blofe! Li pa manti! Il s'est moqué de moi! Il s'est moqué de moi! Ah! Imbécile! Idiot! Chien! Petit Yougos! Espèce de crève la faim! Tu vas mourir de faim même bientôt. Cochon marron. Bon, on continue. Oh mon Dieu, j'ai eu la.